Kote pran? M pa Lik Mon Love menm. Fò m al tcheke Lik Mon Love. M konn kòman. Oh, oh, Dòti, sa k gen la menm? Lik Mon Love. Sa k gen la? Patnè pa m nan nèg anfòm wi. Kote la m ta pral la wi menn? Monchè, frè pa m nan lakay ou m prale menm la apa. Ann fò chita la. Nou pale. Monchè! Di. Monchè! Flanke bounda la, flanke bounda la. Kòman? Pa gen pwoblèm patnè monchè. Lakay ou sa ye pinèz. Pinèz. Pa konnen sa. Nèg fre konsa wi, nèg pinèz wi. Monchè, nèg, ki bagay pou fre. Tèlman grangou la baz. Gon bagay m ta bay lakay ou pou m pase nan bouch mwen. Se vre? Wi monchè, bon, m grangou nèg. Bay kèk ti monnen sou la, li mèt se yon vye pen sèch la, nou kraze nèg. Monchè, e konbyen ay nan pòch mwen la wi? M kwè l la kanmenm wi men. Enben, al achte 2 pen la monchè pou m kraze la. Dakò, dakò, bon, m grangou. Pa rete non nèg. Ale kay Mado, pase bò kay Mado Joël la, fè kont Mado Ti Piman, w ap jwenn pen. La gen bon pen papa. Dakò, dakò, e m ap vin kounye a menm. Degaje w nèg, degaje w. Grangou a nan vant mwen la, e tanpri. Grangou a tèlman ap pike bounda m la, li fè m mal jis nan tèt. Tèlman l nan bounda m, li fè m mal nan tèt. Li vin a ti pen an la papa. Gade bagay. E nèg ki renmen fanm konsa. Ay pou bay ti fanm manje ti kòb pen an. M grangou. Men mwen atis, men mwen, men mwen, Ah, monchè, oh, oh. Li la men, li la. Ah, men ok. Se 3 pen w achte menm. 2 pou mwen, yonn pou ou kòm ou pa grangou. Monchè, pa t gen ase lajan men nou konnen kòman bagay yo ye men. Ah, men kounya la fò m ta ba w. Fò m ta ba w youn a yon bout. Yes, ban m youn ak bout men. Non monchè, youn m ap ba w papa. Ban m youn ak bout papa. Talè, pandan w ap di youn a bout, youn a bout la. Pandan gen ton dodo, pa gen nèg visye konsa, li ka la li pran sant pen an jis lakay li wi. M pral vin manje pen an, w ap ban m pawòl men. E pa pawòl monchè. M konnen w dòti, ban m pen an m manje ande men. Bon, machann sa a pa renmen met anpil mayonèz. M ap ba w yon pen, m ap ba w yon pen. Ou wè lòt pen an? Talè, m gon plan pou ton dodo. L ap vin la. Ti granmoun nan. Si m ta esplike w sa misye fè mwen menm avèk Sonson Hit. N ale nan yon ti restoran la menm, n al manje. Pandan n ap manje konsa, Ton Dodo vini, li di nou konsa, Mesye, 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 gon aksidan la, gen 4 marigwe ki mouri, 2 fomi, bagay. Pandan nou fè sa, n ap gade. Misye ak nan kò l konsa, li menm. M poko ba w blag w ap ri. Pandan n ap gade konsa, gade. Li pase, gade, li ranmase tout bagay nou t ap manje sou tab la, l ale. Tounen n tounen kot misye. On visye l ye wi menn. M gon plan pou li. M bay baton lapwent depi yè m gon bra rèd. M bay baton lapwent, m ap fout li nan yon pen, m ap kite l la pou li. Kon li pa rèd, m ap fout fè l bwè de chay nan yon pen menm. Ou gen move panse wi piti. E pa move panse, m ap fè l kite visye. Ban m pa nan anvan pale kesyon de lapwent ou apa. Dodo visye, Dodo visye twòp men, men, pran, pran. Gad jan Dòti gen move panse menn. Yo, ou mèt poze w la. On pen, m p ap manje tout de non baz, m ap vini. M pral fè Dodo kite visye menm. M ap fè Dodo, m ap regle. Ou mèt poze w, m ap vini wi nèg. M ap vini jwenn ou. Bagay sa gou menn, bagay sa gou apa. Wow. M ap fout fè ton Dodo kite defo. Mwen m bon mòd lè m ap bat laponyèt nan 3 segonn. M gentan bon. M fè ton Dodo kite defo. Defo sa l gen an. Pen an bon. Pen an gou. Men kaka, pen an fout tonbe anba raje a. Mesye! An pen an gou konsa. Pa gen nèg dam sa pa janm pa gen fout gen yon ti gou. Yon ti gou bagay. Pen sa m ap prepare pou misye. Gèt gad mayonèz la mesye. Bay fout nou laponyèt la. Nan 3 segonn. M ap fè pepe kite. M ap fè ton dodo menm di pepe. Sanzave k rele gen moun k ap gade m la non. Bay fè ton dodo kite. Sou moun sa ton dodo gen an. Depi yè m ba ton laponyèt. Tonnè kato. Men ton dodo, misye pran pòz. Wouch. Bay fòm gwo mouda m te wè yè swa. Wouch cheri. Dodo. Woy. Wouyy. Wouch. Wouyy. Woy. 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 Gadon, gadon chay bay mesye. Dechay sa. Kyèt bagay la gon sant, San ki kri. Manman. M pral fout fè misye kite defo. Jan m di l la. Wè misye pran pòz sa. Misye twò bagay menm. M pa di w. M ta regle. M ta regle misye menm. An l ap pale l parèt la. M pa di w m ta regle misye menm. Ah! M to. Ah! M to. Malfektè vre. M ap regle misye. Kite m fouti nan. Sa di dòt se bagay sa nan senti w li soti. De kote wa m pa konn. Ou konnen m pa konnen nèg. M pa konnen non nèg. Santi kri, santi bwè. Frekan, frekan. Ban m manje pa m nan. Ah, kaye. Men kaye misye pa vini la. Pa gade bagay sa, m manje pa m nan. Ado grangou. Chè! Ado grangou ki bare m. Oh! Si te Dòti mwen manje mezanmi. Kote mwen manje la mesye? Kote se nèg mwen? Oh, kot Dòti? Ou visye moun la menm. Sa moun ap manje la, ou gen la. Sa ou manje la? Sa ou manje la?